Vwala, n ap di bonjou, bonswa tout moun k ap gade show sa. Sa depann de ki kote, ki lè w ap gade show sa. W ap gade Jeffly 509 TV Show, se show pa w la, se show zanmi w la, sèvitè enjenyè Jeffly. Jodi a mwen gen yon bon zanmi avè m, yon aktris, yon modèl ki sou platfòm nan la. Non l se Elba Naïka! Yeah! Sa k ap fèt? Wè m met yon L devan non. Sa k ap fèt? Bon, jodi a nou poze. Bonjou, bonswa tout moun. Ok, n ap poze di kole. Yeah. Ok, jodi a se yon plezi m gen nan show a la, ou konnen se show pa w, fò nou toujou la. E fò ti pale piblik la de kiyès ou ye non, gen moun ki pa konnen w. Se kiyès ou ye, ou konn? Bon, kòm Jeffly te di nou, non pa m se Banaïka Stacy. Mwen ap viv Miami. Epi mwen gen yon YouTube channel, li rele Banaïka Stacy, ou ka tcheke l. Epi mwen nan modèl. Epi mwen ap aprann biznis, so. N ap toujou wè. Yeah. N ap toujou wè. E se yon moun ou pral wè anpil, w ap wè nan, nou pral gen yon seri epizòd ki pral soti la, li se aktris ladan l, so, sa se yon moun enpòtant. Ok, jodi a la nou konnen nan show pa m nan, se te pou la premyè fwa w gade show sa, nou toujou pale sou edikasyon, ba moun yo konsèy, men ki sa k dwe bon. Nou pale sou finans, nou pale sou sante, sa m plis target se teknoloji, epi konsa tou m fè ti politik, nou pa rantre fon, men nou la. Men jodi a kon bagay konnen, nou toujou pale de lepòk, nou gen yon epòk la k ap antre la, se epòk Nowèl la. Nou konnen pou Ayisyen, sa vle di anpil bagay. Men nou konnen pa tout moun ki selebre la Nowèl. Tankou Advantis, sa selebre la Nowèl, gen moun ki pa dakò ak sa. Men nou menm, n ap pale d'une façon générale, e nou konnen gon fen dane. Se nou pi gwo fèt fen dane a. So, jodi a nou pral pale de, n ap divize show sa an de pati. Premye segman, nou pral fè yon ti pale de, yon ti retwo lakay. M pa konn, ki bò de fèt Ayiti ou fèt oubyen isi? M fèt Ayiti. Ayiti, sa vle di, yon moun ki timoun ki fèt Ayiti konnen ti jan de wòl la te ye Ayiti, konprann? Nou pral fè yon ti vini sou reviv moman sa yo, epi n ap antre nan dezyèm pati show a ki se yon sipriz. Ann fè yon ti kòmanse. Stacy, ki dènye Nowèl ou pase Ayiti? Ban m nouvèl ou. Ki ane? Ou a chonje? 2015. 2015. Yeah. Ok, vwala. So, èske ou chonje Nwèl 2009, 2006, 2007? Ou chonje Nwèl sa yo? M pa twò sonje. Ou pa twò sonje sa, ok, ok. Yeah, m chonje lontan lè nou, e Nwèl pa m, mwen se moun Okap. Epi depi se lè Nwèl rive, tout moun ki t achte, nou t achte ti rad, nou rele sa ti dimanch. Ti rad nou gen ki pi bèl la, epi se lè sa nou mete l 25 desanm. Se sèl lè m konnen m ka antre lakay m 10 è di swa. Mwen sa manman m p ap kale m 25 desanm. Tout nèg nan gen ti stand, gen festival k ap fèt. Se bèl bagay. Epi tout nèg gen kòb, yo ban m 25 goud la, ou m jèn jan. Ou pa sonje ti epòk sa yo, Nwèl? Kisa Nwèl vle di pou ou nan bon ansyen Ayiti a? Pa gen goumen goumen konsa. Ay, Nwèl vle di se yon moman like pataj, tout moun te konnen deja. Yon moman gete, tout moun konnen, tout moun, tankou lè timoun ou konnen w ap gen yon ti monnen k ap rantre nan men w. Depi se Nwèl. So, yeah. Epi, se yon moman ke tout fanmi rankontre. Se sa, tout moun soti nan pwovens vini, vin wè fanmi. Moun soti kapital vin wè fanmi, so. Se yon bèl moman. E yon bagay ki fè m plezi, se toujou gen mesye k ap rape. E gen yon nan istwa m toujou chonje, gen yon ti dam yo rele Vanessa. M pa konn si Vanessa ap tande show sa. M ap ba l sa k pase. Vanessa al chante sou yon stage. Ou konnen sa manman Vanessa fè l? M panse fò m pale ak paran yo. Pandan manman l di l gen kèk veso pou l lave, l al chante sou stage. Ou konnen manman tann konn l ap chante, li vin ak yon igwaz. Li di, kot Vanessa? M pale w. E sa ti fi a fè? Hay desann stage la. M ap pale pa ayisyen yo, gen defwa nou funny, yo gen defwa, wi, gen bagay, wi, gen bagay, wi. M ap pale, èske w blan, bon, m pa panse rive nan ka sa, sa panse, èske se bon bout sa, ye? Ti fi a pèfòme sou stage, manman vin ak yon igwaz, di, kot Vanessa, m te konnen di w lave veso yo. Epi 24 desanm. Gen paran ki tèlman sovaj, han. Bon, m sonje tout paran k ap tande Ayiti, mezanmi, lè sa, ba timoun yo yon break. M pa di moun yo pa fè travay nan kay la, non, m pa fè moun paresez, men M vle fè konnen ke si moun nan nan piblik ap prezante yon bagay, ou pa ka yon timoun ap chante sou stage pou rale yon igwaz pou vin kale l pou di li gen lavi lavi so. Donk lè jou ti dam sa mache tèt li atè paske nou tèlman bat tapaj sou li, nou di men atis la, men atis la. So, anyway, sa se yon parantèz. E youn nan bagay ki fè m mal Stacy jodi a, m ap tande se de timoun k ap chante pou Nowèl, wè timoun ap pale de bagay ki tris, kote y ap di Nowèl la gen moun ki pa ka wè l, gen moun k ap dòmi san manje Stacy, sa se yon bagay ki tris e m panse ke jan nou wè peyi a lòk la, m mande kèk moun Ayiti, yo di m ke kijan yon gode diri te prèske fè dondon 25 dola, kounye a yon ti jan desann 25 dola Stacy, 125 goud. Sa di se kòb lontan konn ap ba w prèske yon mamit diri. Bagay la vrèman di Ayiti la, gen moun ki pa ka wè Nwèl la. Ou konprann? E yonn nan bagay ke m vle di, ou pa chonje lontan toujou ap di Tonton Nwèl se moun k ap vin lakay ou, ou pa janm wè. Kado, m pa janm rekonèt Tonton Nwèl. Ou pa janm konnen Tonton Nwèl? Non. M panse bagay sa yo, se ti mantalite ki depi lontan men tèt nou. Se tout moun ki genyen l, tout timoun. Ap dòmi, manmi, kote Tonton Nwèl la? Ap chache Tonton Nwèl nan kay la, pou Tonton Nwèl pa janm vini. Bon, m pa konn ou menm si lakay ou Tonton Nwèl vini, ebyen jodi a la m panse ke nou k reviv. Alò, ou menm k ap tande show sa, si gon kòmantè, on ti Nwèl ou te pase ki te bon, fè kòmantè anba videyo sa, oubyen rele televizyon an, pataje eksperyans Nwèl ou, paske m konnen chak nan nou gon eksperyans, se pa vre? Wi. Gen moun se Nwèl yo fè yo marye, gen moun se Nwèl yo gen fè premye rankont yo, gen moun se nan Nwèl tou, m te ka di y al pran ti vakans. M panse epòk sa a, e pa sèlman pou Nwèl la non, men fen dane a gen anpil presyon ladan l, se pa sa? Anpil, yeah. Sitou lè lè w atake premye janvye, e moman sa, tout moun pran lari, tout moun kontan al kot vwazen, di happy, kòman? Bòn ane, bòn ane, happy new year, m sonje sa. Epi soup joumou! Paske m ap mande, èske n ap pote soup joumou pou Bato? Bato se nèg ki renmen soup joumou, m panse èske n ap pote soup joumou pou tout nèg sa yo? Badjo, patnè pa m yo, Lesly. Èske n ap pote soup joumou pou nèg sa yo? So m panse ke sa trè enpòtan. Bon, sa se, ann vire nan dezyèm sijè a. Gen yon bagay ke m vle atire atansyon moun nan show sa la. Nou toujou di sa ke nou, ou sot di yon bagay ki trè enpòtan. Ou di Nowèl se yon fèt de pataj. Fò moun pataje. Nou toujou gen tandans nan fen dane toujou gen echanj de kado, toujou gen moun k ap bay kado. Jodi a nou pral pale de sesi de 10 kado, n ap divize l an 2. 5 kado ke w pa dwe bay yon gason, e sesi pral di w 5 kado ke ou pa dwe bay yon fi. E demen tou pral di w 5 kado ke w ka bay yon moun, e li pral di w 5 kado ke w ka bay yon fi. Mwen m pral di pou fi, pou yon gason, etsetera. Ok, m panse pati sa trè enpòtan paske fò nou pale, edike moun yo. Gen de kado ke w bay yon moun, sa se, li ka tounen yon wont pou ou. Men se, sa w panse de sa? Yeah. Bon, m panse se yon bon bagay ke nou konnen kisa nou ka bay yon moun. Si mwen, mwen fi, mwen ka di nou kisa w ka bay yon fi ak kisa w pa ka bay yon fi, paske nou menm nou medam, nou vrèman, like, nou vrèman strik nan kado nou. Nou vrèman strik nan kado, kisa se sa? Ok, pa gen pwoblèm. So, nou pare? Wi. Ok, ok, n ap pran yon ti poz epi n ap retounen pou n ka demare nan ki kado w ka bay yon moun, ki kado w pa ka bay yon moun nan fen dane a pou gen kado ou ka fè yon byen, ka tounen mal, ok? N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Fanatik mwen yo, se Pè Jòj k ap pale avè nou. M pote yon bèl nouvèl pou nou. Gen anpil moun ki nan chomay, plis ke 1 milyon moun ki p ap travay. Si yon moun ta bezwen travay, w ap ka travay lakay ou. Ou ka pran lè ou vle pou w soti nan chomay ou ye a. Y ap kòmanse estat ou depi 9 dola pou w rive a 19 dola. Rele agency sa. Ok, se Pè Jòj. Medam e mesye, mèsi, mèsi paske ou rete ap gade show sa, ebyen nou retounen. Pa bliye w gade Jeffrey 709 TV Show. Jodi a n ap pale de yon bon sijè m avèk Ceci, n ap pale de ki kado ke w ka ban moun, ki jan de kado ke w ka ban moun. Pa bliye edikasyon se kle, edikasyon se yon richès, se sa n ap toujou di nan show pa nou an, edike moun yo pou yo ka konnen. E pa vre Ceci? Ann kòmanse, sa ap kòmanse anvan, m ap kòmanse anvan, m ap kòmanse anvan. Kòmanse anvan? Mwen kòmanse. Ok, vwala. Medam mwen yo, m pral fè yon ti pale avè nou, e pa sa? Ki kado ke nou ka ba mesye yo? Gen plizyè moun w ap bay yon kado. Ou ka ba papa w yon kado, ou ka ba mennaj ou yon kado, ou ka ba boyfriend ou yon kado, jan nou di la, ou ka ba mari w yon kado, ou ka ba frè w yon kado, ok? So, youn nan kado nou jwenn nan lis nimewo 1 an, se chosèt. Ay, move kado. Move kado. So, mezanmi, gen moun nan, li fè w kado yon chosèt. Mezanmi, e, d'une part, ou fè moun kado yon chosèt, m ta ka di tou nan ki zòn, nan ki kontèks. Ann di ke zòn ann Afrik yo pa gen soulye, ou fè moun kado yon soulye, sa depan, sa ka vle di kèlke choz. Men nan lakou Miami la, mezanmi, ou fè yon jenn gason kado yon chosèt, èske ou konnen kakòn nèg la? Epi chosèt yo, bò isit se yon dola, yon bagay. Ou, yon dola. A di, bon, sa di, si madanm ou fè w kado yon chosèt, ou ka poze kesyon, a di cheri, yon chosèt merite oubyen, m panse gen anpil medam. Oubyen pa m nan mete l twòp, oubyen l li chire, oubyen si sa. Oubyen chosèt la santi. Bon, m panse si gen ti sant chez li, ou ba moun nan sa yon kado, vlope l byen vlope, m panse sa ka devni yon derespektan, e m panse ke sa pa twò nòmal, sa w panse? Yon chosèt nan lis la, nou jwenn nan nimewo 1 nan lis la, mezanmi, medam. Tande medam. Pa ba mesye yo chosèt pou kado, mezanmi. Ba yon, ba moun nou lòt bagay, ok? Sa se nimewo 1, èske n ka kontinye? Yeah. Donk, nimewo 2. Nimewo 2, li nan lis la ankò, mezanmi, kisa li konn konnen? Bagay ijyenik stuff, tankou pat, kòlgat, ou pa fè moun nan kado yon sèt pat, kòlgat. E sa w di moun nan? Pou fè sa, m pa vle pale sou li, se paske gen moun nan, e, ya fè mari a, oubyen mesye a kado, pa fè moun nan, yon bagay didantifris, yon pat, savon. Èske moun nan, mezanmi? Bon, m konprann, son, tande byen sesi, m pa di bon move kado, men nan ki kontèks ou ba moun nan li? Yon moun ke w ap date, oubyen mari w fè kado sa, li ka panse, li ka pran nan lòt sans. Men si w al wè yon ti, yon moun a la kanpay, ou konn kèk zanmi, ou konnen gen kote bagay yo pa bon, ou ka fè moun nan kado sa. Men si se yon moun, w ap viv nan yon tan ki eklere, on di w ap viv nan lakou New York, lakou Miami, ou pote yon chosèt, ou pote yon bwòs dan, bagay sa, bon, w ap di m ke, Ou a di ou voye m al tcheke yon doktè, konprann? Yeah. A di panse ke l ap vle di nan lòt sans. Malgre se yon bi nou fè, wi. Men ka vle di nan lòt sans. Èske ou dakò avè m? Dakò. Epi yon moun pa ka vin nan yon moun nan bwòs dan avèk yon kòlgat. Non, non, gen defwa li vin nan 7 sesi, gen defwa se nan 7 li vini. 7 la gen bwòs dan, gen ti bagay pou filtè. Anyway, sa se dezyèm kado ke nou pa dwe ban moun. Ou dakò? Ou pa gen kòmantè? Bon, bon, twazyèm kado. Mwen menm m pale de eksperyans pa m, sesi. M pa konnen pou ou. Ok. M pale de eksperyans pa m, nou konnen e eksperyans, chak moun fè eksperyans pa m. Twazyèm kado, mezanmi, se moun k ap fè moun kado kat yo. M sonje sa rive m ak papa m. On lè m pote yon kat ba papa m, epi lè misye ouvè kat la, li di, Jeffery, m ba l, m ba l. Li di, monchè, kat la pa gen anyen ladan non. Sa vle di pa ekri anyen. Se sèlman sa k nan kat la. Like, gen defwa e ti tonton yo gen sèlman. Mezanmi, medam yo, e mesye yo renmen lè w gen kat ou fè l kado. Menm si w al nan Publix, w achte kat la pou 5 dola, 10 dola. Epi toujou retire ti etikèt la. Pa fè, pa fè konnen ke w achte. Non, gen defwa pri a tou rete dèyè kat la. Please, pa achte kat sa yo pou mwen, souple. Yo tou mete yo, pa si m wè tout gen yo kounye a. I don't know. Yeah, but please koupe la kon ti sizo. Oh, ane kat la ap chire. Ok, ok, dakò, ok, bon. Ok, gason yo twò gen defo pou moun, papa. Kòman w gen defo pou moun nan? Oh. Pa bezwen koupe, paske je vais la chè. Oh, oh. Ok, bon, ann di w pa ka koupe l vre, chache yon lòt kat. Ok, men si gen nimewo m ka pran l. Men m vle avèk plim ou, avèk men ou Yeah, ekri yon panse. Pou ekri sa w santi. Ok, m Jounen jodi m ka di medam, e pa tout nan nou non, ok, eskize m ou menm ladan, madanm pa ladan, Jella pa ladan. Gen moun ki paresez twòp. Ay, pran ti panse de tèt ou menm, kisa moun nan vle pou ou. Si se papi ou ka di papi, merci mon papa, je t'aime, merci pour votre effort. Ou yon ti fransè. Ale bon fransè m ap ban nou la, nèg elèv la ka fè k ap pale la, ou konn sa de. Oubyen si te mari w, di mèsi, ekri yon ti bagay ke e gason renmen sa, ki soti nan kè w. Menm si kat la gon bèl ladan l, soti nan kè w. Men gen lòt pati sesi. Gen moun ki pa dakò kat la vini san anyen, a di gon ti gift card ki ka vini ladan l, yon 50 dola. A di kat blanch lan pa m di. But non, but ti moun nan Ayiti pa ka fòse moun nan pou l met yon ti 50 dola ladan l, paske si w te ka bay moun nan 50 dola, li t ap fè byen. Yeah, yeah, m panse ke, non m panse ke pou moun Ayiti yo, moun ap ban moun kat, si pa gen tout kòb la, li ekri ladan l, li fè kado 10 dola, moun ap pran sa se quelque chose. Yeah. Quelque chose. But isi gen gift card, ou ka pran ti gift card 15 dola, 20 dola. Eh, men se pa menm gift card 15 dola non, moun nan. Oh, mezanmi. Oh, 15 dola twò piti, mwen menm m ap kouri dèyè afè sa. Moun pran la. Oh wi, oh, jan nou travay di, Stacy. Come on. Ok. Ok, sa di la, pa ba moun yon gift card konsa, yon kat konsa, san w pa ekri anyen ladan l. Ekri, epi li trè enpòtan ou ka mete non ladan l tou, pa vre? Wi. De kiyès a kiyès. Yeah, epi ane a, epi ane a. Epi fò byen ekri non moun nan souple. M pa renmen lè moun ap ekri non m devan dèyè. Non, men se non difisil. Epi l bon, lè w ekri ane a, lè moun nan al nan ansyen, lè moun nan fin granmoun, l al gad kat la, l ap di, oh, kat sa moun chire, wi, pa dwe chire. Oh, non, fò dwe kenbe l pou yon bagay, si l espesyal pou ou, dwe kenbe l. E vre? Yeah. Ah, bon, m fè yon erè, eskize m, m fè yon erè, paske m toujou jete yo, bon. Yeah, paske lè w ap revize, yo fè w byen, lè w ap reli tout panse sa yo. E ou menm ou toujou kenbe yo? Wi. Tout kado la? Waw, men sa yo toujou, fi toujou konn konsève. Bon, m panse ke m pa t konnen sa. Sa di nou di ke nou pa dwe bay kat la san pa gen anyen ekri ladan l, epi mete yon akonpanye ak yon ti bagay. Pa yon ti bagay bò bouch la. Yon ti, yeah. Ok. Bon, e si nou pa gen, sa n ka fè? E si fi a pa gen? Pa gen kisa? Pa gen kòb. Èske ka, pa egzanp, si se madanm mwen k ap fè m sa, li pa gen kòb, li ka toujou mande m fè l ba l yon ti kòb, epi ak menm kòb li pran nan men m nan Yeah, pa ou p ap konnen si e sa l pral fè avè l. Ou just mande mari w yon ti kòb, and then ou di mari w fè manje, epi avèk ti kòb sa ou pran ladan l, ou achte yon kat. Men nou pa di ay vòlè kòb. Non. Non. Ok, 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 non, ok. Ok, dakò. E sa se nimewo 3. Ann pale de nimewo 4. Nimewo 4 la, m konnen pa tout moun sa aplike pou li, Stacy. Pa tout moun sa aplike. Si w nan kategori sa, m mande w pou ka soti ladan l. Sa se konsèy. Men nou konnen chak moun fè volonte. Nimewo 4 se bagay k ap detwi lavi moun tankou sigarèt. Mezanmi, gen moun k achte, gen, se de zanmi Spanish yo, gen nan yo achte gwo bonm, bay bwat sigarèt, fè lòt la kado. Yeah, gen kote, gen ples menm yo vann bay sa, bay pou fimen. Bay pou fimen. Bon, mezanmi, ou fè moun nan kado yon bwat sigarèt, san lanmou w fè kado la. D'une part. E pa sèlman sigarèt, gen bagay krak. Gen yon lòt bagay mwen yo ploge, m pa konnen sa yo fimen. Wi, fè moun nan kado sa, men sa son lanmou w fè kado. Mwen ka di men se kay mwen tou. Menm si moun nan renmen sa, but ou pa ka chwazi sa w ba li. E pou yon sigarèt ban moun kòm kado. M panse w ap ankouraje moun nan fimen. E m panse sa vrèman e bagay ki trè pou edikasyon, m panse ke menm si nou ta di w se sa w pote pou li, sa vle di entèl valè kado ki gen deyò, aprè sa se yon sigarèt m pote pou ou, yon bwat sigarèt. Moun nan ka pa di anyen, but. Yeah, gen moun kaka kleren, eskize mwa, konsa di Ayiti kaka kleren, sa di nèg la ka pran, men m panse sa pa prezantab. Non, li pa. Epi yon bagay ki fè m pi wont tou, si w wè ba moun nan kado, moun nan di w ouvè l devan ankò. Mezanmi, si w konnen kado sa pa. Lè konsa w ap di, non, sere l, sere l, kite lè m ale. Lè w tande yon moun ba w kado, Èske, m ap toujou di èske m ka ouvè l devan w? Depi w di m pa ka ouvè l devan w, wouy, m panse se sa ka gon, mwen nan ka santi pa. But li better lè moun ba w kado, sere l, w al ouvè l apre. M toujou renmen sipriz la, men kè sa m toujou di sa k ladan, I wanna know. Ou renmen sa? Ou renmen tann lè moun nan, ok, vwala. Yeah, se yon bèl ide ye, men gen moun ki pa fè sa. Mezanmi, sigarèt, ann tounen sou pwen ankò, nimewo 4. Depi se yon bagay k ap detwi lavi moun, sigarèt, kisa ankò, fimen, moun k ap rale bagay, pa ba moun sa kòm yon kado. M panse, sa se yon move kado ye. Yeah, yon move kado. Ou dakò. A di w di medam mwen yo. Non, pa, pa. Di medam mwen yo pa. Pa bay kado sa. Dakò. E, ann pale de nimewo 5 kounye a. Mezanmi, bon, nimewo 5 la, se sou pral ri. E, m panse, jiskaske m rive nan nimewo 5, ban m pran yon ti parantèz antre lòt ti nimewo. Nimewo, ann di 4 edmi. Gen anpil moun ki gen abitid sa. Ou konn kisa yo fè? Yo pran kado, ann di ki fi a, ok, fi a zanmi m oubyen, ann di madanm mwen, right. Frè l fè l kado yon kado oubyen yon lòt kado yon lòt moun, li ka pran kado li te gen, yo te fè l kado, li ba w li. Oh, ok. Sa rele regifted. Se yon bèl bagay li ye, men fò w fè atansyon avè l. Ou konn ki atansyon w ka fè avè l? Si w bliye moun nan te konn nou anndan kado sa, tou ba w nan li swaye l. Ou gentan dekouvri ke se moun ki vin fè l. Non, pa fè w wont konsa non. Sa vle di ou pa depanse lajan, ou pa, se pa yon bagay ou fè avèk tout fòs ou. Men sa se yon pyèj li ye wi. Gon fi lakay li mare fè kado kado, li kontan, li pran tout kado, li pa menm ouvè menm, li pote bon lòt, lòt la ouvè, li wè se entèl entèl. Sa vin tounen yon wont paske li di entèl ou pa t ka achte yon kado menm, se rès la moun w ap ban m. So m panse medam yo, ou konnen fi yo bon nan sere. Yo nan sere, ooh. Gen medam la, m pale avè w la, oh, li pa gon goud, men lè sa 40 an, li gon 2000 dola sere. Wi. Ah, ou fi di li pa gon goud, m peze w a 40 euros. E gen defwa ou konn gen 5 a 40. Ou pa ladan sa? Non, m pa la. On sèl ou gen? Men la verite. Gade m nan je. Gade m nan je, on sèl ou gen. On sèl a 40 ou gen. M poko rive. On sèl ou gen, sis. Wi, on sèl. Ok. Ok. Paske fi yo toujou gon ti, oh, pa gen kòb. Non, toujou gon ti bagay ki sere anba soutyen an la. On dènyè. Antouka, medam, e si yon moun fè w kado, yon kado, w ap re bon moun li, make sure ke si te gon nòt ki ekri ladan l, repare l, se pa sa? Repare l, replastifye l, retcheke l pou wè si pa gon bagay espesifye a moun sa. Men li pa bon tou. Like, ann retire sa. Pa bay yon moun yon kado yon moun te ba ou. Ya, di n pa ou ka fè moun kado. Tankou, ann di ke w pa bezwen l. Non, di n pa. Tankou m gen 4 kamera la. Non, men si w pa bezwen l, but se yon kado li ye, ou pa t achte l, ou just mete l la, lè w gade l ou sonje a moun nan, ou sonje se moun sa ki te ba w li, paske w enpòtan pou moun nan ki fè l ba ou l. Ou pa panse lè moun ba w kado? Lè moun ba w kado, e paske w enpòtan pou li. E sa m panse. Men si m gon bagay ki pran m, ann di ke nèg la fè m kado yon bèl pè soulye, m gon bagay ki pran m, m pa ka vann li, oubyen m pa ka trade li. Non, w ap kite l la. Fò m kite l la, men si paske m mouri? Ok, mèsi. E sa m panse. Ok, sa sa m panse. Ok, so kenbe kado yo la, pa vann yo. Ann gade, lòt pwen m t ap vle di. Mezanmi, nou konnen show sa fò nou toujou bay ti pawòl la pou nou ka toujou fon ti ri. Mezanmi, gon bagay deyò a m tande k ap pale, ki rele, bon, bagay a gason. M pale de bagay a gason, se si konprann. So, bagay a gason, gen plizyè pwodui k vann deyò a. Gen nan yo k rele, cheri a, w ap mande mari a, w ap leve sou mwen, ban m toujou. Kòl m pwodui, mezanmi, gen yon nèg k ap pale di, men sa madanm li fè kado kòm kado. Di n pa funny, but di n pa te ka pa funny. Sa m mande moun nan. Lè w rantre nan bagay santimantal a moun, bagay privacy a moun, m panse ke gon fason pou n abòde sa, ok? On nèg ou fè kado, kado gwo mwa desanm, ou di ban m toujou, a di la, wè se yon bagay ou manke. E m panse ke gen gason k ap pran l avèk plezi, men gen moun tou k ap pran l, k ap di sa se yon ensilt li ye, konprann? Sa fè lè w bay moun kado, m panse fò w konnen moun nan byen pou konnen èske l ap pran l pou yon joke. Ou ka pote ba entèl, entèl. But, moun sa ou bay kado sa, se mari w ka ba li, but ou pa ka bay yon zanmi. Zanmi kado sa. Oh my God. Sa moun sa ap panse? Yeah, I know. Why she give? Poukisa nou bay sa? Yeah, m panse poukisa yo bay sa. Ok. M panse ke fò nou be careful nan sa n ap bay yo, e gen de jan gen de kado vre. Kado ki gen rapò avèk seksyèl, bon, seksyalite. Fò nou be careful nan kado sa paske e yon ti jan dwòl. Men kado ki pi popilè nou wè tout moun achte pou moun, se yon bagay flè. Gen moun se chak ane ba madanm yo yon flè, bon, elas. Yeah. M ap di medam yo. Gen moun tou, gason ayisyen pa renmen fè sa, pa renmen bay madanm yo flè. E vre, e fi yo tou, men fò ban nou flè tou. Gen gason, depi y ap sot travay, ou konnen chak vandredi, madanm nan fè manje, ou frape pòt la, ou konprann se yon moun ki vini, epi ou pote bèl ti flè bay madanm ou. E vre, men e fi yo tou sa ba gason, mwen m pa menm, e flè, se pa. Non, men n ap fè manje. Oh, manje sèlman, men bezwen gen bèl flè tou. Nou fè tout bagay. So, gason pa ka gen flè tou? No. Ok, men gason ka gon lòt bagay, ok. Bon, m panse ke fò, men fò fi yo pote yon bagay pou gason tou, pa sèl manje a. Wi, ou ka fè yon ti jès, but e pa tout tan. Ok, ok, bon, mwen m ka rive toujou. Bon, kòm di pa tout tan. Bon, m panse ke se 5 pa m yo sa, n ap repete, bagay chosèt. Ou konprann, chosèt, ou konprann. Bon, m ka ba moun yon bèl plè soulye, sa depann de ki mak soulye a, ki tip de moun nan. Sa se bon kado. Bon, non, m ta pale de yon kòmansman, wi. Men tankou bagay ijyenik yo, bagay dantè, pat savon. M pa pale de tout kote non, se jan m di la, gen kote l aplike. Yon moun k ap viv Ayiti ki nan pwoblèm, ann di ki moun siklòn Bahamas yo, ou fè moun sa yo kado bwòs pat, moun nan wè sa se yon bagay ou fè pou li. Men yon moun k ap viv isi pa gen kenn pwoblèm sa, pa gen siklòn, pa gen yon bwòs nan bay, sa vle di w something going on, ok? E dezyèmman tou pale de kat yo. ekri nan kat yo. Pa kite yo konsa. Epi pale de sigarèt, wè, k ap detwi lavi a moun nan. Epi pale de seksyalite. Be careful, ok? So, Stacy, ban m 5. Bon, kounye a, m rive sou kounye a, ban m 5. So, avan Stacy tcheke, n ap pran ti poz, Stacy pral ban nou 5 kado ke fi yo pa renmen. M te ekri yo. Ou te ekri yo? Bon, ann pran ti poz, epi n ap retounen avèk 5 kado pa Stacy yo, ok? Tchaw, tchaw. Jenny di m non pitit sa k ap fèt, sa k pase k fè w bèl konsa? Mennaj k ap fè m bèl konsa pitit. Kisa? Mennaj menm? Wi, mennaj. Sa vle di w gon mennaj la wi? Wi, m gon mennaj. Ebyen di nou non pitit, di nou non. Ah, nou deja konn kiyès deja, m pa bezwen di nou. Se yon moun ki trè koni. Ebyen di nou, bon nou pa konnen, di nou. Ah, ebyen se Pè Jòj wi cheri. Pè Jòj? Son moun sa pitit. Wi, Pè Jòj. Se pa sa k pa konn abiye a? E pa Pè Jòj sa, sa son lòt Pè Jòj cheri. Pè Jòj kounye a n pral wè a son bagay lòt nivo. Oh yeah? Wi. Fòk nou ta wè. Fòk nou ta wè pitit. Ah, men li la l ap vini nan wè. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Oh, men l ap rele. Hello? Cheri, kote w ye la? Ou rive? Enben, ok. Oh, cheri! Cheri, m ap prezante w Anne. Anne. E m ap prezante w Stacy. Ok, Stacy. M ap prezante nou Jòj, mennaj mwen. Ok. Enchante, Jòj. Wi. Cheri, kòm ou te reprezante m devan zanmi w yo, mwen menm gen yon sipriz pou ou tou, cheri. Sipriz, cheri? Wi, cheri. Cheri, vire mwen. Oh! Cheri, sipriz la. Yes, yes! Pitit. Granmoun nan genlè te serye pitit. Se yon sit Jenny t ap pale m wi pitit. Ki sit sa a? M tande yon onemeetup.com. Se yon sit de rankont pou moun ki selibatè, moun ki divòse, kèlkeswa, ou ka toujou tcheke, telechaje aplikasyon an osinon w ale sou onemeetup.com, w ap tcheke e w ap jwenn moun pa w lan. Menm si ou bezwen yon èd pwofesyonèl tou, w ap ka jwenn li sou sit sa. Pa bliye tcheke sou onemeetup.com epi that's it. If you are looking for a full-time job or you want to make some extra money, please contact ShortcutServicesAgency.com today. They have a lot of open positions where you can work from home. You can make from $9 to $19 an hour. Call them today or visit www.shortcutservicesagency.com. Medam e mesye, nou retounen ankò, w ap gade show sa, w ap gade Jeffrey 509 avèk zanmi pa m Stacy. Nou t ap pale de kado ke yo pa dwe ba moun. Nou sot ba w 5 kado ke yo gason yo pa renmen resevwa. Ann fè yon ti vire kote madam yo. Stacy, èske w ka di nou daprè sondaj nou fè, ki kado ke fi yo plenyen mesye ba yo deyò a? Ban m 5 nan pa w yo. Ann kòmanse. Bon, premye a se yon fer à repasser. Ooh, kawo! Yes, yon kawo. Pou pase, rad yo! A vle di konsa, ou ban m yon fer à repasser, poukisa la? Ou di m ou bòn nan, sa vle di pou m pase tout rad yo. Oh, e. Bon, m panse ke, bon, yon gason fou fi ka don fer à repasser. E si wè pa gen fer à repasser lakay la, sa w panse de sa? Non, lè konsa w ap achte l pou kay la, e pa pou mwen. Oh, mezanmi. Sa di, oh, mezanmi, pa ka pou bèl moun kwè ou di se fer à repasser. Mezanmi. Oh, sa se, sa son ti jan pètinan. Non. Sa e derespektan, mesye, ok? Sa di nan lis, sa son sondaj ki fèt. Yeah, sa e premye a, e nimewo 1 an. Sa e fer à repasser. Kawo, mesye pa, nèg la pote yon kawo madanm li kòm yon kado. Sa di men madanm pase pou mwen. Men, pase pou mwen. E pou sa m te mete w nan kay la. A di men si sa, èske w ap padone mesye sa pou yon de tan, w ap di l pa fè sa ankò oubyen kijan w ap reyaji jis sa? M ap di l poukisa w ban m sa? Pa fè sa ankò. E si tou se sa li te gen, e si se sa ki te rete nan makèt la, sa w ap di? Sa pa ka rive. Ok, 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 dakò. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Fer à repasser nimewo 1. Ok, nimewo 2. Sa w gen nan nimewo 2? Bon, nimewo 2 se linèt. Li pa twò mal, but si w ap bay yon moun ki, si w ap bay yon moun yon bagay espesyal, ou pa ka ba l 2 pè linèt. Poukisa? Moun nan vè oubyen yo di solèy la twò cho deyò a. Men gen fi ki tèlman mete linèt, se jou si medam sa yo mete se linèt. Mwen m di se zye bouke yo te linèt sa yo. But li pa, pou mwen li pa vrèman yon kado ki vrèman ap antre nan kè m. Si yon moun fè m kado yon linèt, m ap just pran l m fè di se yon bagay nòmal. M pa menm toujou achte linèt pou tèt pa m. So. E vre? Yeah. So, men pa bliye, gen linèt ki vann chè, gen linèt Gucci k ap vann 700, 1000 dola, 2000. Men, yeah, linèt men w pa konnen si moun renmen stil la tou. Yeah. Ok, m konprann. So, linèt la. Si w wè madanm ou, mennaj ou renmen linèt, bagay chè, ou ka achte yon pè linèt ba li. But si w wè moun nan se yon moun senp ki pa renmen bagay sa yo, Ou pa ka w ap ba l yon pè linèt la, w ap mete l la, l p ap menm use li menm. Li di sa avèg li. Yeah. Dakò. Mèsi. E... So, m gen nimewo 3 k ap vini. Nimewo 3, ki nimewo 3 Stacy? M pa ka tann. Ki nimewo 3 se like, si w ap pèdi, si moun nan, m pa di moun nan gwo, it's like, w achte yon bagay pou moun nan pèdi pwa. Moun nan pa di w l al nan gym, moun nan pa di w l ap fè diet. W achte pil bagay pou moun nan pèdi pwa. Like gen pwodui menm, yo fè, gen, like, pou pèdi grès. M pa konn kòman yo rele yo. Gen keto, gen pil bagay m tande y ap fè deyò a pou moun pèdi pwa. Ou pa ka achte bagay sa yo, te sa yo, ou pa ka achte yo pou fè moun nan kado. Sa vle di w di moun nan fat. E konsa yo rele mwen. E fi yo pa dakò lè w di yo fat. Non, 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 non. M panse dènye bagay ou ka di yon fi al di, hey, you, m panse de bagay ou pa ka mande yon fi konbyen li peze, ki laj li. Yeah, li pa bon. Sa pa derespekte w mande yon fi ki laj li, konbyen li peze. Yeah, just pa achte te, pa achte bagay pou pèdi pwa. Men ou panse se ou gen bagay, ou pa gwo non, ou ka di konbyen peze, bon. Ou fè? M pa sonje. Ou pa sonje kòman se si, ou pa sonje. M pa sonje. Ah, ou panse ou peze 100, 120, 130. Yeah. Ou pa sonje, ok. Mwen peze 185, m pa sonje, 183, 185. Yeah, bon. Ok, ou di nimewo 3? Yeah, nimewo 3. Se bay diet, yon gason pa dwe ba yon fi sa. Yeah, bay diet pou moun pèdi pwa. Sa di fi yo pa renmen sa. Ou fè wont. Non, yeah, ou wont. Paske fi toujou vle pou yo di yo bèl, pou toujou di yo sexy, menm si ou wè sa, but ou pa di. Ou vle di tout verite nan pa nan di. Men zen. Kote nèg zen an ye la? Ok. Pa gen pwoblèm. Apre sa, kisa ankò? Bon, apre sa, nou gen... Nimewo 4. Nimewo 4. Sa m pote? Non, gade, non, check li pou wè. Nimewo 4. Oh, nimewo 4 se kanè. Ou wè lè timoun, like, pou mwen, like, si ou fèt yon timoun, ou ba l yon kanè, ti kanè pou l ekri ti chansonèt, ti chansonèt fransèz. Fi yo jwenn ti kanè pou gason ba yo, kòm kado? Like, ou pa dwe bay yon fi, like, yon demwazèl, yon moun w ap bay yon kado, ou pa ka ba l yon ti kanè, ti bagay chansonèt. No. Men sa ka janti pou nou pran nòt. Non, mwen, fi pa bezwen bagay sa. Nan tan sa n ap viv la. Se kòb. A wi, bagay sa. Mezanmi, nou mele nan peyi sa. Bon, ti kanè pa alamòd. Ya, ti kanè. Apre sa nou gen, like, w ap achte yon chajè telefòn bay yon moun. Why? Pou Christmas. Like, pou Christmas. Sa pou fè pou moun nan fè chajè telefòn. Pou l chaje telefòn, pou l kominike. Non, chajè telefòn, kas, nan. Ou ka achte l, but ou akonpanye l avèk yon lòt bagay. Ya, ok. Men senp lan konsa pa twò bon. Senp lan konsa, yeah. Ok, pa gen pwoblèm. Sa kiyès ou gen nan lis ou ankò? E nimewo 5, 5 m bay la. Ou bay 5 ankò. Ok, bon. Mezanmi, m panse ke nou pran zen. M gen toujou, medam yo gen bagay yo pa renmen toujou, gen toujou. E m panse ke, eta nou ki yo, nou renmen lè mesye yo pran pou nou tou? Yeah. E si nou ka mache sou yo sak 25 inches yo, 25 inches. Non, menm si w pa ka mache, mete yon ti bagay plat nan valiz ou. Medam yo konn bay yo. Oh, ok, ok, so. M ap pale. M ta mete sa nan lis la ki pa bon, bon, li di bon. Oh, li bon. Oh, ok, pa gen pwoblèm. Bon, ann vire nan sa ki bon kounye a. Ki kado, ki 5 kado ke ou tout fi renmen menm, at least, kòm ou menm se yon fi. Ann vire nan sa ki bon. Bon, w ap pran, w ap vire nan lis ou? Ok. Ok, n ale. Bon, pandan w t ap pale de talon kikit la, e sa k premye nan lis mwen. M sezi. E sa k premye nan lis mwen. Talon kikit, wi. Sandal. Sandal? Fi renmen sa anpil? Yeah, bèl sandal, bèl talon. Menm si l pa talon, but ou ka achte yon bèl ti pè sandal, but fòde l gen ti mak tou, gen Louis Vuitton, gen tout. Bon, lòt jou, m ban blag, bon, zanmi m ap pale avè l la, m fè ti nèg miche. Miche di, monchè, go kote m pral avè l dèyè a bon rad, wi, ki kote, m di kote sa, m pa vle wè non ki nèg ye. M pa di ki moun. Li di, oh la, gwo shop la, gwo rad. Èske ou ka achte shop la, rad la pou fi a nan, ki pati shop la, ki nan Goodwill oubyen ki nan... Ou ka achte l, but fòde l parèt nèf. Nou renmen bagay ki nèf. Yeah. Men m panse difisil pou achte rad pou fi paske ou ka pa konn gwosè l dirèkteman. Non, sa se sandal. N ap pale de sandal. Se vre, se vre. Men fòk konnen pye, fòk, a di, e si w pa konnen pye madanm ou, se yon pwoblèm si w pa konnen pye madanm ou? Non, ou ka just pran, like, si yon moun ou alèz avè l, ou ka pa bezwen mande l, ou just al nan, al tcheke. W al fè fouyapòt. E mesye pa rete menm kote ak yon moun nan, e si w tankou se boyfriend ap dating, kisa w ka fè nan ka sa? Just di ou vin touye, ou vin netwaye kay la. Sa di. Something going on, right? Ou gade, kisa? Ou ka di banm gade tenis sa. Epi ou just retire l ou vwal. Yeah, ou ka just mande l konsa, l ka menm bezwen konnen. Pandan w ap pale de yon lòt bagay, ou di, mezanmi, pye m nimewo 10 wi, e pye w ki nimewo l ye? Ou just di, ou just fè l pa parèt tankou se yon bèy w ap bay moun nan. Ou ban m sekrè a. Yeah, ou di, oh, pye m 10 wi, mezanmi, gad longè pye m, e pa w la. Ou ban m sekrè a. Yeah. Ok. Nimewo 2. Nimewo 2. Ha! Gade m non, medam. Sa k nan figi m la? Makeup. Makeup? Oh! Fi yo renmen makeup anpil? Nimewo 2. Se achte yon makeup set bay medam yo. Ben sa yo vann chè, nan men siz la, yo vann se 80 dola, 100 dola. Nan MAC, ale nan Sephora. Si madanm nou Ayiti, al achte bagay sa yo nan MAC, Sephora, bèl bagay, bon bagay ki p ap fè w swe nan lari. So. Men si nou pa gen kòb, w ap ban nou tout bil sa yo. Nou deja gen bil kay, nou gen bil machin. Non, yo pa twò chè. Like, on ti poud ka nan 40 dola nan Mac, on ti poud. Ok, bon. M dakò, fò nou envèsti nan medam yo. Ok, poud pou. Makeup, yeah. Men gen kretyen ki pa mete poud, yo di sa se bagay satan, so pa di sa. Paske gen moun ki pa mete alonj, ni poud, ni. Non, poud la just pou figi w pa gra, tout moun dwe mete l, mezanmi. Gen defwa moun yo di yo pa mete l, but yo genyen yo kache. Yo di madanm pastè Tout Ayisyen met poud, tout Ayisyen met poud. Ou pral legliz, poko, dimanch maten, ok, ok, medam yo, dimanch maten lè yo pral legliz, ou panse yo pa met yon ti poud nan vizaj yo, pou fè figi yo parèt leve? Men gen sè natirèl wi, gen sè an Kris wi. Ah, nah. Paske m kwè la kon sè an Kris la, sè a di natirèl 100%. Sè an Kris wi. Well, ebyen si moun nan natirèl pa achte makeup. Ok. So, Ok, konsa ou ka bay lis la, ban m fè ti silans pou fin pale, ok? Pa gen pwoblèm. Ok. Nimewo 3 se bijou. Bijou. Yeah. On bèl ti chenn, on bèl ti zanno. Gen moun ki mete braslè nan pye, gen moun ki mete nan men. Mwen pa renmen lè fi mete braslè nan pye. Pou mwen, gen moun li fè byen. Sa se stil limena. Depi moun fi mete braslè nan pye, m gentan panse. But, tout fi dwe limena. M pa di sa, but. But, like, gon jan pou ye, like. M pa di chenn nan pye a, m pa di l pou tout moun. Paske m panse limena gen stil ou ka di l ladan. Limena m ka di, si w ap di mo limena, Ou jis di moun nan fre, yon moun ki fre ya, yon moun ki fre, ki hot. Jan yo di l an anglè a, you hot. You hot, ok. Yeah, so bijou, chenn, zanno, ti bagay sa yo vrèman enpòtan pou fi, ou ka just achte yon bagay byen chè, e pa ti bagay. Si w pa gen lajan. E Black Friday la se pi bon moman pou achte yo si w pa gen lajan. Yeah, but si w pa gen lajan, ou just pran ti bagay ou konnen k ap fè kè l kontan, menm si l pa chè. Depi w fè jès la, li enpòtan pou nou, medam yo. Men gen medam ki gen gwo je ki di, oh, ti bagay piti sa, piti menm pou. Moun sa, depi w wè moun sa di sa, konnen l pa renmen w. Paske moun ou renmen an, nenpòt ti sa l ba ou, ou santi, oh, enben, thank you, thank you. E tay la pou chosèt la. Non. Non, sa, yon lòt bagay. Oh, sa, se lòt bagay, men ti bijou an, yon ti zanno, yon ti chèn, l ap renmen, l ap renmen. Men yon bag, ou pa ka ba moun yon bag pou kado. Ah, e se bijou li ye tou. Ou ka ba l yon bag. Men si nou poko marye, ou panse sa pa pou konfizyon? Non, depi l nan 7 la, gen je menm ki tou gen. Oh, bag ladan, ok. Vwala. Pa gen pwoblèm. Ok. So, nimewo 4, se parfum. Parfum. Yeah. Se vre. Parfum bon, yeah. Men fò bay non parfum an. Paske parfum yo gen non sou yo. So, w ap achte yon parfum gen non. Fò konnen kisa madanm nan. Pou ti bagay k ap pase depi apèn ou flite la parfum. Ou konsa sant lan ale, fò w achte bagay ki gen non. Yeah, e pa parfum madanm ou renmen ou pa konnen, ou pa konnen. Non, si moun nan renmen yon bagay, ou ka chèche yon lòt bagay, ou ka, yon sant ou renmen, ou achte l ou ba li, so pou wè si l ap renmen l tou. Like gen de moun yo, yo tache nan menm bagay la, yo pa janm chanje, gen anpil lòt bagay deyò la. Mwen, madanm mwen, la vie est belle, ou konn la vie est belle, non, li pa mal, la vie est belle. Yeah. Gen de fwa moun nan tache, ou ka just, gason w ye, ou just antre nan shop, gen anpil lòt medam k ap ede w. Mwen m toujou mande medam yo, kisa ou renmen, yeah, kisa ki santi bon, and then w achte yon parfum pou madanm ou. Li pa bezwen konnen, li pa bezwen menm kalite a, ou just achte yon parfum ki santi bon. Vwala, ok, pa de pwoblèm. Sa e nimewo 4 la. Nimewo 4 la, e nimewo 5? Nimewo 5 la, se rad. Nou renmen lè n achte rad. Like pou size la, ou ka just, menm jan m te di pou sandal la. Di, oh, mwen mete medium wi, like, e ou menm ki size ou. And pa gen anpil sit online, medam mesye yo ka achte. Online, yeah. Online oubyen nan shop. Men jan fi gen sandal, mwen di sandal nan premye, fi yo va la nan closet a fi yo, gen tèlman sandal, sandal, mwen toujou di m ap voye Ayiti. Men sa nou renmen, men sa nou ta di, bon bagay ou ka voye Ayiti, paske gen twòp, mwen m vann nan yo, m fè sèl, gad sèl. Well, e pa pou yo ye, w ap vann rad gason, but nou toujou bezwen mete nouvo rad chak jou, maten, gen de fwa maten yo mete yon rad, aprè midi yo di, ah, mwen mete yon lòt rad. It's like Nou medam sa yo, men nou se high maintenance girl, nou se high maintenance, son bill. Kouzen pa fèt mwen son bill. Pou Christmas, ou ka achte yon bèl rad bay moun nan. Like, premye janvye, l ka mete l, l al legliz avè w, lè konsa w ap santi w alèz, w ap di, oh, mwen k fè madanm mwen bèl konsa. Ok, bon bagay. Ok. So, nimewo 6 la, se yon telefòn. Telefòn. Pou telefòn sa, se li pou kreye, ou konnen se li kreye pwoblèm nan moman la, koze password sa, koze oh, fòm gen password, oh, koze ban m verifye telefòn sa, ok. Moun nan ka pa mennaj ou l pa anyen, lè l achte yon telefòn ba ou. E si l gen deja? Ou ka upgrade li? Sa se yon lòt bagay, paske gen, lè w ap bay kado, ou gade sa moun nan gen ak sa moun nan pa gen pou ba li. So, m ap ba w yon lis ke, like, sa moun nan pa gen, ou ka pran nan sa, ou ka ba li. Ok, vwala, a di telefòn. Like, si w wè defwa moun nan kraze oubyen yon ti bagay bobota k ap, w ap peze 1, 2, 3 yo. Ede m peze. Men gen moun ki tèlman eklere tou. Gen moun ki tèlman eklere k ap di w, hey, sa nou ban m la pa bon. E gen fi k ap di w, m pa vle telefòn sa. Jan m te di w la, depi moun nan, depi moun nan renmen w, ya. Nenpòt sa l ba w, w ap santi w kontan, w ap di, gade yon jès moun nan fè. Sa ki enpòtan e jès la. So. Pa gen pwoblèm, mèsi. Nimewo 7, sa ye? Ya, 7. Se yon laptop, jan w wè li sou yon laptop la. Ou si moun nan lekòl. Yeah, gason renmen sa, wi, te ke, yeah. Like, si w wè moun nan al nan kolèj oubyen nan inivèsite kèlkonk, ou ka achte yon laptop ba li. Laptop yo pa vann twò chè, jan moun Ayiti ap di yo vann chè a. So, yo pa vann twò chè. Ou ka achte yon ti laptop pou Christmas. W ap fè kè moun nan kontan. Kè ti kè l kontan pou l travay di. W ap di, lè konsa w ap di, mari m ap travay di pou mwen. Ok, ah, ou sa, ou gen nan kò w, Se si sa, ou gen nan kò w. Ok. Yeah. Apre sa, kiyès ankò? Apre sa, sa e bagay ki yon ti jan chè, m ap ban nou. Yon kamera. Paske kounye a tout medam yo bezwen fè modèl. M pa konn si w wè sa. Ah, si kamera vann chè. M achte youn la, bil. Well, si w wè, like, ou ka sanble pou sa, like, ou ka sanble pou lòt ane. Like, si w wè madanm ou renmen fè foto, ou kòmanse sanble depi an janvye. Oh, mezanmi! Ah, men sa se non sòl m ladan menm. Pou kamera an desanm. Non sòl menm ladan. Ou wè yo fè, yon bagay, like, yeah, yon ti kochon ka just, chak jou k ap vini, yeah, ti kochon mete ti kòb yo. Ti piggy bank. Like, ou ka kòmanse premye janvye, ou kòmanse mete 1 dola, 2 janvye, ou met 2 dola, 3 janvye, ou met 3 dola, jiskaske fen ane a rive. Mwen, si m konn grangou, m ap manje kòb sa, mwen m toujou manje yo. No, gen ki pa ka ouvè, gen se kraze pou kraze. Men m t ap kraze. Ti kochon. Yeah, ou ka achte yon bèl kamera pou fè madanm ou kado, oubyen yon zanmi w kado. Si w gen kòb la, but si w pa genyen l, ou ka chwazi nan premye sa m te bay yo. Se bèl ti jès. Apre sa, ban m souke yo. Oh, oh, men sa m pa ka tande yo. Men sa m pa ka tande yo. Sa yo ye la, cheve. Ah, ok, sa m konnen. Jezi, papa. Men sa m pa ka wè yo. Hey. Yeah, medam yo, kounye a e cheve. Lace frontal, nou konnen medam, grèf. E sa. Bon, bon. Cheve sa, se yon bagay, sa se yon gwo biznis, wi. Mesye yo pa konn achte, mesye yo ka ban nou vye cheve, but si mesye yo bezwen konsèy, m ap ban nou konsèy, al kote yon zanmi fi nou genyen. Mande ki cheve. Yeah, mande ki cheve ki bon. Oubyen ou ka fè medam zanmi fi a achte l pou epi ou ba l ou fèmen l nan bagay ou ba l madanm ou. Tank w ap gaspiye lajan, yeah. Paske si lè gason al achte cheve, gaspiye yo gaspiye kòb yo. Paske yo pa pran bon cheve. Ok. So, ou ka mande yon fi konsèy epi ou achte bèl cheve pou madanm ou. Men fi yo tèlman gen cheve nan kay la, Jezi papa. Ooh, cheve, cheve. Mwen pa ka gen twòp cheve konsa. Ok, nou pa renmen lè nou gen cheve yo. Non, nou pa renmen lè nou gen cheve yo. Ok. Ok, nou pa renmen lè nou gen cheve yo. Nou pa renmen sa. Cheve enpòtan, paske gen defwa yon perik w ap soti la, ou pa konn si w ka penyen, ou just fouye youn nan tèt ou. Mezanmi, èske gon vant ou? Nou pa konprann, nou pa gen cheve. Ok, m pa konprann men metye mwen m poze la, mwen. Nou pa konprann mesye yo. Mwen m poze la, ti cheve m e krepi. Byen fèt. Ok, e kisa w gen nan lis la ankò? Sa w gen pou mwen la ankò? Sa e 10, sa e 10 la. Ou ban m 10 la? Ban m refè, ban m refè, ban m refè rezime a. Fè yon rezime pou mwen. Premye a e sandal. Makeup, sa fè 2. Bijou, sa fè 3. Parfum, sa fè 4. Montre, sa fè 5. Rad, sa fè 6. Telefòn, sa fè 7. Laptop, sa fè 8. Kamera, sa fè 9. Epi cheve, se 10. Ok. Pran ti kaye nou, ekri pou nou pa bliye mesye. Nou konnen tèt nou pa la. Tèt nou pa la. Nou tèlman gen pwoblèm. Yeah, travay di. N ap panse, n ap panse, nou tèlman gen pwoblèm, n ap panse. Bon, kounye a ou vini sou mwen, kounye a m ka ba w ki gif. Bon, mezanmi, n ap kòmanse byen, byen vit la. Youn nan premye gif ke mesye yo renmen, renmen. E, bon, n ap kòmanse an jeneral pou tout mesye yo, paske gen mesye ki pa konsa, but jeneral. Nou renmen sa ki rele tool set. Tool set la vle di tankou si mari w ap travay nan domèn konstriksyon oubyen whatever, li t ap byen kontan w fè l kado yon tools kote gen tout bwat yo la. Paske bagay sa vann chè, gen lè fò konn jwenn yon bon discount. Konsa tou si moun nan pa renmen bagay konstriksyon, si moun nan k ap travay nan domèn, tankou mwen menm lakay mwen, machin mwen, toujou renmen kite sa clean, santi bon. Sa vle di gen seri de tools pou clean machin nan, yon kategori sa bèl anpil. Konsa tou mwen menm gen lakay mwen tout ti bagay pou ak zouti m ka fè ti, lè m ap fè ti bòs mwen, ou konprann? Sa vle di mesye renmen lè fi yo fè kado konsa, sa pote pou lavi, yon tools sa. Ok, like si, like ou gade kisa moun ap aprann, kisa moun ap travay, sou kisa moun ap travay, ou achte yon tools, like bagay k ap ede l. K ap ede l nan sa l ap fè a. Nou konn anpil mesye nan nou menm nan nou gen anpil nan nou fè travay tankou travay, bon m konprann nan bagay, gen anpil moun nan nou fè sekirite, gen nou pa gen travay pwofesyonèl, mekanisyen, moun bòs mason, sa di la, gen anpil bagay yo ka fè moun nan kado kòm yon bagay ke moun ap ka kenbe, k ap use everyday, m panse sa ap byen vrèman bon. Nimewo 2, M konnen fi yo renmen lè mari yo abiye byen, fò mete bèl vès, bèl bagay, epi se vès. M renmen lè fi yo achte vès. Bèl ti vès sa, madanm mwen fèk achte bèl sa, mwen di cheri, met vès sa la, bèl ti vès. Mesye yo renmen sa, wi. Menm jan ou renmen mari w abiye fre, men konsa tou fò achte vès pou yo tou, wi. Lè gen vès, chak kote ou pase, pote yon chemiz pou li, pote yon vès pou li, pou li ka fre. Nou renmen sa, nou renmen bèl rad, byen kanpe. So lè moun sa, si m achte gift sa pou mari m pou Christmas, se li l dwe mete premye janvye oubyen 25 desanm. Men fò make sure l bèl tou. Pa pote bagay opilan, se de pantalon opilan 4 moun ap antre ladan. Fò pote bagay klasik. Pantalon pat laj. Pantalon pat laj. Ou pa pote se de vès, vès a pastè blaze, ou konprann. Mete bon vès, ok. E ou klè? Ok, nimewo 3. Se accessories, sa nou rele accessories la. Gen gason ki renmen game anpil. Ou ka fè gade yon ti game, men atansyon, bagay sa fè gason parese. Gen nèg fè tout lajounen t ap gade yon ti fi k ap pale, di mari fè tout lajounen yon video game. I know, m gen ti frè m nan lakay la. Ay, I'm telling you. Tout lajounen. Bon, m pa vle fè moun parese. Men pale a ou te di l tou telefòn. Si w wè mesye a bezwen telefòn, ou ka fè l gade yon telefòn, menm si se mari w li ye. Epi gen sa ki rele tech accessories. Si moun nan bezwen tablèt, moun nan ka bezwen ti kamera tou. A di gason yo renmen ti bagay teknoloji, nèg la pa dwe dènye modèl. Wap sezi tande pou nèg la yon jenn gason epi a m ka ouvri yon tablèt menm sa frè m fè wont. Ou konn sa di la, kèk fwa fi yo konn pi eklere nan fwaye a. Paske gen moun ki 50 an nan fwaye, ou konprann, sa depann de ki jan de fwaye n ap pale. Paske chak moun yo diferan. E papa w tou. Si wè papa w la, a fè gade yon bon TV, yon smart TV. E pa ti televizyon boloko non, smart TV ka gade YouTube ladan l, ka gade series ladan l. Sa di ede moun nan upgrade. Paske konn a si w ret anba, e pa bon. Gason renmen lè fi yo ede yo nan teknoloji a. Ede yo, ok. Yon lòt bagay ke gason renmen tou, pou kay la, tankou la ou ka vin ak yon ti kamera lakay la, tankou si w gen timoun, mwen m toujou di sekirite trè enpòtan, gen de ti kamera ou ka soti lakay ou, w ap gade l tankou bagay Ya, m wè yo, m wè yo. Ya Skype yo, ya Beng yo. Sa e pou moun ki isi, sa se pou pa kwè Pou Ayiti. Non, pou Ayiti ou pa gen sa, ou ka vire nan lòt aksesori yo, ou konprann? Men pou moun ki isi, ou ka vin nan sa. Katriyèm bagay gason renmen, nou renmen lè nou gen bèl mont. Ooh, ooh, watch! Gason renmen bèl mont. Byen chè. Byen chè. Oh! Pitit, mont sa a se yon mont kèlke mwa pou ap travay pou achte l, ou konprann? So sa di la, mesye renmen lè fi yo fè sakrifis la, se yon bèl mont pou yo. E pa mont a dezirab, non. Antouka, gason chè anpil, nenpòt ti sa w achte pou gason an, se yon pil kòb. Non, men vwasi, pase nou vo sa, ou konprann? Yeah. E yon mont, Epi lòt bagay ankò, gason renmen kòb tou. Gift card. Oh. Oh wi! Oh, men fò nou renmen kòb tou. Bon, men lè madanm fè m kado gift card, yon gift card 500 dola. Oh! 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 Ebyen, pou m t ap travay ane a. Oh! E pou kiyès w t ap travay ankò? Se pou w t ap travay, wi. Oh, kiyès ankò? Yon gift card 500 dola la, di cheri. Bon, fè m kado gift card la, kòb la, konprann. Bon, se tou pa pou m di w pa bay chemiz, paske lè li mouri pa pral ak yo. Bay kòb epi manje kòb epi tou. Gen moun ki plis renmen sa, gen moun ki plis renmen jès la, gen moun ki plis renmen lajan. Ban nou kòb an nou paske lè n ap mouri nou pa pral ak tout chemiz, tout telefòn sa yo, y ap rete la deyò a. Ok? Epi yon lòt bagay gason renmen ankò, m wè fi ayisyèn yo neglije sa anpil. Se yon ti masaj pou gason an. Mezanmi, sa se nimewo 6 la. Poko. Fi ayisyèn yo neglije sa anpil, ban m tande w. 24 desanm, an ékout E pa 24 desanm, non, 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 pou kado pou desanm m ta bay. Wi, menm si sa toujou, men pou holiday la, 25 desanm, menm si ou pa bay 25 desanm, men ou ka di cheri konn sa k pase, ou fè kado gift card epi ou tou book yon kote pou li, pou al masaj. Ok, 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 banm di w, ok, banm di w, ok, banm di nou. Sa ki te ka pi bon se, like, si w pa gen gift card la ba li, ou just al yon kote, ya ou soti, ou mete bèl ti set, epi ou ba l yon ti masaj. Bon masaj ya. Paske moun nan travay di, podyab, gen moun ki travay di. Bon, gen defwa fi a ka fè masaj la. Bon, vwala, bon. Kòm se si pale, bon, a vle di w ap save kòb sa, se si. N ap save kòb la. Se si sa gen nan kòb li, n ap save kòb la. Ok, pa gen pwoblèm, se si l ap save kòb la. Bon, si yo vle fè l, pa gen pwoblèm. Men fò moun fè l wi, paske gen moun ki pran ti lwil, ki pran ti wòch, I don't know. But, jan w di la, ou ka save kòb la. Si fanmi nan gen pwoblèm, save kòb la. Epi lòt bagay m te vle pale ankò, se li ki nimewo 7 la. Vacation plan. Men se bèl bagay pou gen madanm ou ki di cheri konn sa k pase, ou kòm ou gen semèn sa off, men tèl kote nou prale, nou prale Dubai, nou prale Mexico la, ooh, al nan cruise. Mwen m pa renmen. Lè konsa se fi a k ap peye oubyen gason? Fi a pou ki peye, oh, enben fi a peye tou, enben, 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 medam sa yo li, enben, enben, e Bondye pa t vini pou nou sèlman. Oh, men kijan bagay la. Like, ou ka pa di gason an sa. Exactement. Ou plan bagay la, like, 3 mwa davans. Epi nan 20, nan 24 oubyen nan 23, ou di mesye a, cheri prepare w, prepare malèt ou, n ap soti. Ou pa menm di li kote ou prale menm. So, si w tande l t ap di l ta renmen al kote sa, ou ka just fè tikè a ale nan zòn sa l te vle ale a. E sa m panse. Yeah. Epi, yon lòt bagay m panse, m panse gen anpil, gen anpil fanmi ki pa janm pran ti vakans. M panse se trè enpòtan. Yeah. Ede mari a fè bouk la. Sa w di a, se yon bagay familyal li ye. Ou ka bouk li, nou ka gon sèl lakay ansanm, epi nou n ap save kòb la. Men mwen renmen lè fi a pran step up la, fi a di konsa, men m konnen ou toujou renmen la, men kote ou vle ale. A di, menm si se gason ka ba w kòb la wi, men se pou tèt li. Ou ka fè sa. A di la, moun nan ka di w, bon, yon lè m pa chonje, te gon zanmi ki t ap pale, epi di l achte, l al ak mari l yon kote, Li al achte yon bagay, sa se yon diven, kèk bagay li di pou yon zanmi k ap fete li achte l. Maria tèlman fè m konsa, oh, w achte bagay pou moun, sa chak fwa m fè sa. Sa sa fè pou tèt li pa konn sa non. Lè ti fi a fin achte, li di ok se pou yon zanmi k ap fete, se yon bon moun nan travay la. Lè ti fi a rive lakay la, li di konsa se pou yo te ye, yo ta fè yon sipriz. Misye di oh, I'm sorry pou sa m te di yo. Misye fin dirèk vye koze. Koze pale banal. Yeah. Sa se pou yo te ye, wi. Misye di I'm sorry. Misye mete tèt li byen ba. Ou pa konnen, w ap toujou pale, ou pa ka konn pou ki moun w ap achte bagay sa. Wi, byen ba. Misye mete chapo byen ba devan fi a. M panse ke mesye yo renmen sa, ok, pou nou fè yon pataj. Epi lòt bagay n ap di ankò, nou konnen ti bagay yo deja. Èske gen youn nan bagay ou panse m manke pou gason? Se 9 m bay la. Chwazi youn. Kisa w panse gason? Oh, gen nan bay 9? Yep, 9 m ba l la. E m pale de tools yo, m pale de kostim, rad, m pale de teknoloji a, yon ka fè moun nan ka yon bèl, si se telefòn li bezwen, si se yon aksesori, si se yon game, sa depann nan ki nivo moun nan ye. M pale de mont, m pale de gift card, m pale de vakans lan, m pale de masaj la, epi e kounye a sa k Bon, mwen sa m panse, m panse ou ka bay yon gason yon bèl pè, like, tenis, tenis k ap mennen yo. Yeah! Men, dènye bagay la, m t ap kite l dènye. Kisa gason renmen? Ou konn kisa l ye? Gason renmen pou nou ba yon bèl machin, yon bèl truck. Oh, mezanmi! Men madanm mwen ka fè m kado machin pou Christmas. Oh, sa k gen la? Yeah, but sa se yon, sa e pou, sa e relasyon, sa e maryaj, sa pa boyfriend. Oh, menm si se, sa e maryaj. Sa se maryaj. Bon, m pale pou boyfriend, like, si w mennaj, ou ka achte yon bèl tenis pou li. Oh, on mennaj ka fè m kado machin, sa, kèk choz. Ah, ou poko twò konnen moun nan, ou pa ka al rasire kò w non, non, non. E si nou gentan fiyanse, sa posib? Nah. Nah? Ok. Bon, a di ok, pou moun ki marye yo, fè ba yo kado. Bon, machin nan, mari a gon machin lakay la, e si a pa bon, fè yon ti chanjman, fè yon ti sèvis pou li, oubyen lave machin nan pou li, oubyen fè kado machin, konprann? Paske mwen pa renmen ti bagay piti mwen. Fè m kado bèl machin la, mwen konn bèl Mercedes S-Class la, konprann? M vire nan Miami la, ou konprann bagay yo. Ok. M panse, Stacy, nou di anpil bagay la. E sa w panse de bagay sa yo? Pran ti chèz nou, kaye, tout sa nou te dwe fè l deja, pou nou pran nòt, paske nou bay anpil bagay. Ok. Si w t ap swiv, w ap konnen. Kisa w ka fè? Jeffrey bay 9 oubyen? Nou bay 10, nou bay 10, mwen bay 10. E m bay 5 sa k pa bon, li bay 5 sa k pa bon. Men, gon bagay m vle di tou, gen moun ka di kèk bagay nou bliye. Si nou bliye yon bagay, mezanmi, rele show sa, rele nou, fè kòmantè sou videyo a, di men kisa nou bliye. Ok, fè m konnen kisa m bliye, si w ta vle ajoute l, pou ka di m men kisa m bliye, oubyen si w ta vle mete yon bagay, ou konprann? E se si w pa gen lòt mo de sa n sot di la yo. Men m panse fò fi yo, men m panse le pli souvan, gason toujou bay plis kado ke fi yo. Fi yo toujou bay mwens. Fi yo toujou di, oh, m pa gen, m pa gen, m pa gen. Gason, gason chè. Gason, men fò fi yo ban nou tou. E pa sèl gason k ap bay, bay. Men kèk fwa m toujou tande fi yo di, oh, bon, kote bay m pa ka tande konsa, lè yon fi toujou di, oh, se gason pou ki ban nou. Non! Yon lè m pase kote moun ap achte yon bagay, yon ti dam di, fè yon blag avè m, m di achte pou mwen non. Oh non, se gason pou ki achte. M di kòman se gason pou ki achte a? Fò fi a achte tou. E pa sèl bagay gason pou ki achte. Èske w pa dakò sa? M dakò. Kèk fwa fò nou step up tou, medam. Yeah. Di medam ou yo konsa fò yo step up kèk fwa. Non, gen de fwa pa gen cheve, pa gen lajan. Lajan gaspiye nan cheve. Nan cheve. Mezanmi! A di konsa ou vle di, mwen, m konn sa m pral fè, m pral mande bank yo si yo ka fè yon pwogramasyon depi se yon cheve k ap sou ap ap deny li. Pa twòp cheve achte mezanmi. Mwen, Bondye, pitye. Twòp mekòp, twòp cheve, cheve sa yon pwoblèm li vre. A di nou pa gen kòb medam, nou pran kòb manje a, nou fè cheve avè l. Cheve yo, like, 300, 500 dola. Cheve 500 dola? Yon bil konsa? Bon, poukisa yon fi pa e pa koupe tèt li, fè bòs mason pito? Medam, fè bòs. Medam, fè bòs mason pito. Oh, gen bèl bòs mason deyò. Gen fi ki se de bòs mason. Li fre anpil. Ok, m panse nou byen pale jodi a, Stacy, de kado sa yo. Mezanmi, pran ti, sitou sa nou pa dwe ba moun yo. Bagay ou konnen moun nan pa renmen, ou pa konnen moun nan blan nwa, w ap fè l kado yon bagay ijyèn, yon bagay deodoran, ou pa konnen moun nan blan nwa. Be careful, m panse ke n ap evite trouble. E m panse ke si w renmen show sa, fè yon like, pataje video sa, oubyen rete branche televizyon an. Mwen ak Stacy pral retounen pou yon lòt show ankò pou nou ka ban nou pi bon enfòmasyon ke n ap merite. E pa bliye subscribe sou channel mwen an. Yeah, Banaika, Banaika. E pa bliye subscribe sou sa w ap gade la tou. Epi ti ba la anba pou klike l, pou ka toujou jwenn notifikasyon lè n poste yon show. Peze all pou pa janm miss anyen. M panse se nou fè yon bèl pwogram jodi a, m panse moun yo renmen sa. E kisa n ap di moun yo? N ap di moun yo bòn erez ane. Mèsi. M ap di, je vous souhaite un joyeux Noël. Ok, le français. M ap tande w pale français. Je vous souhaite un joyeux Noël et une bonne année 2020. Ok, mwen m ap ba l yon vwa bas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Ok, m ba l yon bas. Mezanmi, tout moun yo, tout ti granmoun mwen yo, jenn fi yo, jenn gason yo. Gen moun mwen nan lari ki salye m di yo men show a. Mezanmi rete la, m renmen nou. Fanatik mwen yo, se Pè Jòj k ap pale avè nou. M pote yon bèl nouvèl pou nou. Gen anpil moun ki nan chomay, plis ke 1 milyon moun ki p ap travay. Si yon moun ta bezwen travay, w ap ka travay lakay ou. Ou ka pran lè ou vle. pou w soti nan chomay ou ye a. Y ap kòmanse start ou depi 9 dola pou w rive a 19 dola. Rele agency sa. Ok, se Pè Jòj.